Èske yo konn di m melon do? Èske yo konn di w dous? Èske yo konn di m dous? Cheri, yo poko janm di m dous, mwen, m pa janm ret sou fi a pou lontan. Mwen, depi m fin bay sa m ap fè la, ou te di m ou anvi toujou, m al fè mwen met pantalon m sou mwen, m fini. Mwen m se yon sèl ke, depi m fini, m fini, m pa gen de ke m bay, m fini. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Pèsonèlman. Kòman, kòman, met yon pye yon kote, epi tèt atè. Chache yon kote w met pye a. Tabènak, elle est chill. Epi w ap ede m, w ap ede m nan mouvman yo. Non, elle est trop chill, cette fille. Non, non, c'est pas sérieux. Ah mon gars, mon gars, bagay la pa t ap ka konsa mon gars. Oh. Men finalman, sa w ap fè, w oblije met toto atè, ou ap pran mon gars, sa ap pase, sa n ap fè? Non manman, oh, mon gars, non monchè, jan w ap pale a la monchè, m pa ka met pyès moun atè pou m pran w. Oh wè, sè non. Ah chérie, fò n pale sou sa, fò ekri m, fò pale an prive sou bagay sa, ah chérie. Men non, e tout sa m renmen yo mon gars, w pa renmen yo mon gars. Mwen m se moun m renmen lè yo ban m. Si w ap ban m yon tap la, fòk tout moun la yo tande w te ban m yon tap. Sa n ap fè, di kòman n ap jere sa, w ap jis ekri m an prive, e w ap di mon gars, men tèl bagay ou ta sipoze fè, men tèl bagay ou dwe fè, epi vwala n ap jere sa entre nous, tu vois. M santi gars yo gaspiye saliv mon gars. Ou panse sa? Wi paske ou gentan di m konsa ke oh wi ou pa nan ti bèf ou ah gen de bagay ou pa ka fè tout moun di m fè bagay yo slow. Men ti bèf la ou pa twouve sa un peu genre dégueu? Dégueu? Bon mon gars m ap renmn mon gars wè sa ki devan pantalon nan nak nan devan nan mon gars se pou mwen li ye m ap fè sa m vle avè l kòman dégueu a mon gars sa sa vle di sa vle di kisa? Un peu dégueulasse, genre, je sais pas, un peu, genre, je sais pas. W ap souse grenn mwen, akote. Mon gars, ou pa konn, mon gars, ou pa konn fè ti bèf ou, mon gars. Yo poko janm fè sa pou mwen, non. Kòman, m poko janm fè sa pou mwen, non, genre. Ou pa kite yo fè sa pou ou? Men, anfèt, te gon fi, ban m di w laverite, gon fi ki te eseye fè sa pou mwen yon fwa, m pa t renmen l. Sa m pa t renmen l paske li sansib, cheri. Sansib, men li kòmanse. Li sansib, cheri, li sansib. Mon gars. Li sansib. Bon, men ti, gon fi ki t ap eseye fè sa pou mwen, epi m ba, lè l antre nan bouch, voup, m gentan rale l. Li twò sansib, kwa. Twò sansib, putain. Non, twò sansib. Lè l kòmanse fè l, j'étais comme, oh non, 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 c'est trop sensible, m konnen m pa abitye, kwa. Jezi pote m sekou non mezanmi oh moun sove mon gars non mezanmi pa gen yon fanm bò kote w la k pou sove w sove lavi w oh Jezi. Men la se, men c'est trop sensible, mais j'ai dit non, c'est pas sérieux, c'est trop sensible, tabarnak, c'est pas sérieux. M retire l rapid, chéri. Ou retire l rapid? M pa ta kapab, chéri, men c'est sensible en vrai. Men nou li mon gars li sansib li dous se pa sa non li dous fò kite ou kite feeling nan ou kite l pase. Non, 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 m pa ta kapab, chéri. Li twò, c'est trop sucré ça. C'est trop sensible. Men pou la tou, èske lè y ap eseye fè l, ou pa twouve sa twò sansib, li pa, ou pa konn anvi. Wi, se pi bèl bagay, sitou si moun nan konn sa l ap fè a pitanm. Oh Jezi, lè kwa m pa, m san bann nan yon peyi, m pa gen bann, lè konsa depi moun nan, depi moun nan, depi moun nan fè sa l ap fè a, gade, wouy, se lè m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. M ale, depi w konn sa w ap fè a, m san bann, m pa gen bann. Oh mon gars! Ah ouais. Mon gars, fò yo montre w lavi. Mon gars, lavi a e sa wi, mon gars, sa ladann tou wi. Ouais, m konnen sa, m konnen sa. Men anfèt, men se pa pi enpòtan ke manje antouka. Non, manje se yon lòt bagay. E de bagay ki enpòtan yo ye, manje. Ou wè pafwa mwen menm depi wè m santi m fè yon pakèt tan m pa degaje sa k anndan m pou m fè yon ti relax, li ban m tèt fè mal, m santi m ap granmoun rapid, m santi m pa okey, m santi yon bagay ki Èske nan relasyon, nan relasyon, on va dire, nan relasyon, se konbyen, on va dire, lè w nan relasyon avèk yon moun, nan yon echèl de 1 a 5, nan ki plas ou plase le sexe an? Sèks? Wi, nan yon echèl de 1 a 5. Oubyen 1 a 10, pa egzanp. 1 a 10. 1 a 10? Ouais. E. 3. 3? Ok, vas-y. Ey, ban m di w bagay. 3 se bagay bonjou cheri, kòman w ye, wi? Ok, ki echèl ou bay? 4? 2. Ok, 5. Hein? Ok, 1 a 10, ou plase l nan, ou plase l senkyèm, ou plase l nan senkyèm etaj la. M fè w ti chita. Mon gars, ban m di w yon pawòl. Ou wè sèks? M panse, m wè chak kote w pase nan 1 a 10 ou di a, depi w di 1 sèks, 2 sèks, 3 sèks, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sèks. Oh wè! Sa vle di, on plase, se, on va dire c'est le top des tops pou ou, c'est très important. Sèks! Sèks, yo di w, sèks se lavi. Manti, pa di m ou se yon fi ki ka fè, on va dire, ou ka fè tèks, ou ka fè sèks, on va dire toute la nuit, all night. Non, mon gars, m kapab pou m frape, mon gars. All night? Sa pral depan de jan moun nan. Si m bouke pye m pa kapab ankò, ba la di l poze l poze. Mon gars, mon gars, sèks se lavi, ok? Manti, w bay, manti. Président Jojo gen rezon l renmen w non. Sa fè l ap bat lapwent sou nou chak jou konsa, Président Jojo. Mon gars. Wi, chérie. Sa vle di ou menm, ok, 1 a 10, kote ou mete sèks? Konbyen l ye? 4. Katriyèm. 4. Kisa ki an premye? Manje, chérie. Manje. Ok. Yeah. Mwen menm, sèks akonpanye de tout bagay. Si m ap di w manje 1, sèks ladan l. Ann di m di lajan, sèks ladan l tou. Ah, lajan, manje, on va dire que ou menm pèsonèlman, ou manje pa twò, pa twò bagay, ou pa manje seafood. Mwen, kiyès ki, mesye, m pa ka wè kamera kounya. M pa ka konpare, m pa ka konpare manje a sèks, mon gars, sa e de bagay diferan. Manje, mon gars, m toujou manje, m pa gen pwoblèm manje, m ka annik fin manje la, m di w bra. Mon gars, m pa ka m gen de bagay, mon gars, Mon gars, fò fè, mon gars, m santi w manke fè sèks. M pa fè anpil non. Fò fè sèks. Paske ou pa konprann de seri de bagay. Eksplike m ba yo non, je pa la menm non. Gen de bagay fò w konnen yo mon gars. Tankou mon gars, lè fi a mete, lè w pran de pye fi a ou prèske mete yo la wi, la l yo. Tankou pye fi a vin konsa epi kounya la, wè lè konsa mon gars. Si moun nan konn menm kap kenbe l, lè konsa w wè si fi a konn sa lap fè a lè l mete de pye l la mon gars, ou wè tout e memwa l. Ou wè? Ou wè tout sèvo l. Ou wè tout anndan. Ou wè tout sèvo fi a jan. Just yon fason de pale, èske w konprann? M konprann, m konprann, m konprann sa. Yon fason de pale. Lè konsa mon gars, ayayay, mon gars ou pa konn fè bagay sa yo mon gars. M poko janm fè bagay sa yo non cheri. M poko janm eseye non. M pa anvi eseye non pli. Paske bagay sa pou mwen se mouvman spòtif sa. Men wi, men se spò sa yo m renmen fè. M konn fin fè yo cheri, de pye m ap tranble mon gars. M konn sot tonbe. Kamera, m pa ka pran kamera kounya paske mwen malad, mwen pa santi m byen, mwen pa ka pran kamera, m ap pale, m ap pale jis nan kalm konsa. Désolé. Men pa pou pèsonèl. Wi, anfèt, mwen pèsonèlman, m pa gen, ki fantasm ou antouka? Konsa, mete men an konsa, mon gars di m li pa konn sa. Genlè, gen moun ki montre m bagay sa tou. Ki fantasm ou chérie? Hein? Ki fantasm ou? Si ta, ok, si ou ta renmen reyalize seksyèlman, ou di ke, ah, sa m ta renmen fè sa yon jou, se kisa m t ap di? M p ap di l la. Ou p ap di l la? Non. Ok, ok, pa pwoblèm. Ok, si on bagay, on truc insolite, on bagay ki pi, on va dire ki pi, ou twouve ki pi dégueu, ke ou fè, ki pi grav ke ou fè, genre en couple oubyen seksyèlman, sa l ye? En date d'aujourd'hui. Ou te fè deja, genre. Dégueu. Pa dégueu. On bagay ensolit ke ou, ok, yon plas ensolit ke ou fè lanmou deja. Ki kote? Ah. Yon plas biza. Ou an vil, Biza, trè biza. Ou an vil, epi ou pran biza, non? Tankou sou yon galri. Nan piblik? Sou yon galri? Wi, sou yon galri, galri a. Moun ap pase? Hein? Non. Èske ou fè l nan vwati deja? Non, m poko. Ok, c'est bon. Bon, guys, li kanmenm magnifique, c'est chill. Si gon plas ke ou ta renmen, ou di ke m ta renmen eseye fè l la yon jou, ki plas sa t ap ye? M ta renmen fè l yon jou? Nan plas sa. Ou di ke, ah, la, la, m ta renmen yon jou, m ta renmen yon gason la pou ta frape m nan plas sa yon jou, pa egzanp. Se ki plas sa t ap ye? An plen è. An plen è. Ben, si ou ka nan balkon lakay ou, cheri, si ou gen nèg. Non, fòk pa gen anyen, tankou nou ki ann di l bon, an bon, an nan pisin, bon pisin. Gen bagay sa yo m poko fè. E ti bagay sa yo m poko fè sèlman mon gars. Apre sa, lòt bagay. Ou fè tout bagay wòf yo? Hein? Ou fè l nan plaj deja? Non, m pa renmen fè sèks nan lanmè, nan dlo, bagay sa yo, m pa, m just pa wè m ladan. M poko fè l, m pa wè m ladan. Menm jan, menm jan gen pakèt bagay m pa renmen, tankou ti bèf, m poko fè ti bèf. Mon gars, sa wè m ka pa renmen fè sèks la, mon gars, men ti bèf la w ap di m nan la, pa ladan, mon gars. Ah ouais. Kòman w ap di m menm jan ou menm ki pa renmen fè ti bèf la, mon gars? Mon gars, kòman sa, mon gars? Ah, mon gars, monchè, mon gars, mwen. Men la ou di ke w pa renmen fè lanmou nan dlo. Mwen di w ke m pa renmen fè ti bèf osi, kwa. Se parèy, non? Pa w la grav, mon gars. Pa w la pa gen konparezon. Pa w la li trè grav. Pa sa, cheri, w ap ban m dezòd, cheri, w ap ban m dezòd, w ap ban m dezòd, cheri, w ap ban m dezòd. Non men non li grav, fò jere sa. Mwen m pa ba w dezòd e ou k ap ban m dezòd. Oh oh. Ah, se sa, se sa. Pou fanm nan, pou ti fanm nan vin chita sou bouch ou mon gars, w pa ka di bagay sa yo. Men cheri, fanm nan vin chita sou. Ou wè nèg yo k ap pale la? E pa non, nèg yo renmen, yo renmen w. E paske nèg yo renmen w. Manti. Nèg yo vle, nèg yo vle avè w paske m konnen, nèg yo renmen fanm ki gen gwo bouda. Nèg yo. Pa gen gwo bouda ke sa. Nèg yo se paske yo renmen w. Tout nèg ki la yo la, e se y ap kouri dèyè w. Mwen menm m pa konsa. Se pa sa mon gars, n ap pale de fanm an jeneral, nou pa pale de mwen. Non, se nèg yo ap di m masisi nan kòmantè a, nèg yo, se paske nèg yo renmen w. Nèg yo wè si yo t ap pale avè w la, yo t ap gentan bande. E la mwen m pa gen pyès, m pa gen pyès, nèg yo konfonn bagay yo. Antouka, mwen m pa gen pwoblèm, se mwen m konsa. Ban m poze yon dènye kesyon. O li, lè w sou kabann a yon gason, èske ou eseye le sexe A deja? Le sexe A. Kisa èske m eseye l? Wi m eseye l, sa pa mache. Ou pa renmen, ou pa renmen l? Non, j'aime pas. Ok. Ditou. Ah ouais? Se bagay m pa renmen. Yo mèt retire l nan bagay la. Yo mèt retire l nan game nan. Ok, c'est bon. Se donk, gen bagay, èske gen bagay, èske gen, èske nan lanmou, èske lè w avèk yon gason, gen, on va dire gen des points ki tabou pou ou? Gen bagay ou di sa m p ap fè l tabou, sa, èske gen des points ki tabou pou ou dans le sexe? Sèl sa w sot di a la. Li tabou. Ok, gen bagay ki tabou. M pa kapab avè l. Non, m pa ladan l. Ok, ok, sa se bon. Apre sa, anyen ankò. Ti tap, bay, kalòt, peze kou. Bagay sa yo, men. Èske Ay, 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 krache nan figi. Ah, ah. Ann chanje sijè. Ok, ann chanje sijè. Èske ou renmen manje melon dou? Ki melon ou renmen? Melon dou oubyen ki melon ou pi renmen? Melon dous, fò l dous, wi. Ou renmen melon anpil? Wi. Mon gars, ban m poze yon kesyon. Yo konn di M chanje sijè, m pa nan bagay sèks. M fin nan bagay sèks la, cheri. Wi, men wi, èske yo konn di melon ou dous? Melon dou m konn tande yo di. Ok, dou. Melon, wi, dous. Yo konn di w sa? Èske m dous? Èske yo konn di m melon dou? Èske yo konn di w dous? Èske yo konn di m dous? Cheri, yo poko janm di m dous, non, m pa janm ret sou fi a pou lontan. Mwen, depi m fin bay sa m ap fè la, ou te di m ou anvi toujou, m al fè mwen met pantalon m sou mwen m fini. Mwen m se yon sèl ke, depi m fini, m fini, m pa gen de ke m fini.